Inite pami nou. Nou depoze zam verite. Labib di laverite pou senti. Jounen jodi a, pou w reyisi nan djòb la, pou w reyisi nan travay la, ou oblije depoze verite ou al pran Jan 8, 44. Ou depoze verite a. E se nan laverite pou w kwaze avèk Bondye. Legliz la bezwen konnen lè l asepte Kris, li se yon lòt moun. Efezyen 5, 8, Hier vous étiez ténèbres, maintenant vous êtes lumière. Pou w mennen konba espirityèl, fòk se zam espirityèl pou genyen. Jounen jodi a, jan w wè mesye ap fè la avèk baton, avèk wòch, avèk zam afe, konba pa nou e pa konsa l batay, se avèk lapawòl. Je veux donc que les hommes prient en tout lieu en levant des mains pures, sans colère ni mauvaise pensée. Nou anime de movèz panse, nou anime de kolè lè n prezante devan le twòn, nou pa ka fè efè. Se pa paske n pa lapriyè, youn rayi lòt, nou ansanm vre men nou pa ini. Nou pale vre men nou pa ansanm, kè nou pa ini. Se kominyon sa a Kris ap tann nan men nou. E se sa k fè, pandan w wè ti frè a atake, li deplase, pi devan w pral atake tou. Paske se yon chèn pou n fè. Se yon konba li ye. Kominyon fratènèl, sa ban nou aksè oprè di Pè. Nan kominyon fratènèl, mes chers amis, ou pa wè tèt ou sèlman. Lespri Bondye k anndan w lan, li fè w wè lòt yo tou. Nan Galat 6 vèsè 10, li di fè byen avèk tout moun, sitou avèk les frères dans la foi. Sitou, sitou avèk les frères dans la foi. Sa fè m konprann Lè Jezi Kris t ap di nan Matye 12, 46 a kontinye a, moun ki frè l, moun ki manman l, se moun ki tande pawòl la, k mete l an pratik, sa fè m konprann gen yon lòt bagay la. Jounen jodi a, nou ansanm men n pa zanmi. Nou chita menm kote, nou pale de frè nan bouch, men kè nou pa repanti youn pou lòt. Pwoblèm pa m pa pwoblèm pa w, pwoblèm pa w pa pwoblèm pa m. E sa k fè, nou pa ka fè enpak. Nou fè evanjelizasyon vre n ale, men nou pa fè enpak. Paske gen bagay pou fè. Gen fason kretyen ap viv nan lakominyon fratènèl, li pa menm bezwen di lòt moun vin aksepte Kris. Onksyon k sou a li rale moun nan. Lè yo wè nou ap viv byen, lè yo wè youn anbrase lòt, E pap gen endijan nan mitan nou. Konba espirityèl, kominyon fratènèl. E sa k fè, zanmi moun nan ansanm avè w vre men li pa zanmi w. Pou lawonte l akonpanye w men kè l pa avè w. Poukisa w pa chèche m, m pa chèche w. Nou rankontre chak dimanch. Chak lè gen yon pwogram, nou reyini vre men kè nou pa ansanm. Aprè yon tèl adorasyon konsa, gen moun ki ta dwe leve al anbrase lòt, rekonsilye youn a lòt. Nou chita an ipokrizi, an mètdam. Men kè ou konnen ou pa avèk sèvitè a. Kè ou konnen, ou konnen ou pa avèk sèvitè a. Ou konnen ou pa renmen l. Ou konnen l pa zanmi w. Men sa k bloke w. Jezi Kris Jezi Kris di gade m pral konnen w se disip mwen, se lè m wè nou youn renmen lòt. E renmen an pa sèlman chita nan bouch m renmen w, e renmen an gen aksyon dèyè l. Li mache avèk aksyon. Aksyon se pa youn k ap fè l, men se tout k ap fè l. Gen moun ki ka fè aksyon se men l k ap fre nan pòch li. Gen moun ki ka fè aksyon se yon pakèt bwa l ka pote pou ou, se yon bokit dlo li ka pote pou w lakay ou. Gen moun ki ka fè yon aksyon se gade se bale l vin bale pou ou, se lave l vin lave, se aksyon pa l li ka fè. Men nou tout anndan ansanm nan, nan kominyon fratènèl la. Ou wè lè moun sa vin zanmi w, lè frè sa vin zanmi w, ou pa bezwen di l ede w priye, ou pa bezwen di fè tèl bagay pou ou. Li menm li konn sa pou l fè. Lespri k nan li a, ki nan ou a, li di men sa pou fè. E l pa ka rayi w pou sa w posede. Paske l konnen l pou li. Paske lè l angaje, lè l gen pwoblèm,